Èske w te konnen lalwa ou ka fè remèd avè l pou lafyèv? Kòm nou kapab wè la, mwen genyen yon pat lalwa nan men mwen, m ap koupe l an de. M pral itilize lalwa sa a pou m ka fè remèd avèk li pou lafyèv. Gen moun ki itilize l pou mete l nan cheve. Ou pran jèl la, ou pase ou lè w fin lave cheve ou, avan w lave cheve an, ou konn pran jèl la, ou pase l nan cheve an. Sa rann cheve an soup pou cheve a ka byen penyen. Men konsa tou, ou ka pran lalwa a, ou itilize l pou fè remèd avèk li. Tankou se yon remèd ou kapab fè l, mete l la. Pase nan moman sezon sa a ki chanje an la, nan moman grip lan, ou ka fè l mete l lakay ou. Jis pou itilize tankou an ka bezwen, ou ka itilize l. Ok, kòm nou kapab wè la, mwen genyen lalwa a nan men m ke m ap koupe po a, m ap retire po vè lan sou li. An pasan, m ap di ou menm ki fèk vini sou chanèl sa a, abòne avèk chanèl la, kite yon kòmantè, kite yon like, klike sou ti klòch notifikasyon an pou YouTube kapab voye lòt videyo pou ou a chak fwa mwen mete yon videyo sou chanèl la. E si w abitye gade videyo m yo deja, m ap mande w pou pataje videyo yo pou plis moun kapab wè yo. Ok, la ou kapab wè mwen retire premye po vè lan, mwen pran lalwa, m ap koupe l, m pase kouto a ladan l pou m ka koupe l an peti mòso. Kounye a m pral pran kiyè lan, m ap pase ladan l pou m ka retire tout jèl lan ki ladan l nan. Ok. Lalwa se yon bagay ki bon anpil. Ou ka itilize l pou fè remèd pou lafyèv si w pa t konnen. M ap di w rete gade sou videyo a pou w kapab wè kijan m pral fè remèd sa. Se yon remèd ou kapab fè l, ou mete l la jiskaske an ka bezwen, ou ka di bon, m te fè yon remèd pou lafyèv, bon m ap pran ladan l pou m ka itilize pou m bwè. Ok. Gen moun ki itilize lalwa a jis, bon, yo di lalwa se yon remèd ki amè, men jan m ap fè l la, li p ap amè. Li p ap amè, sa ye se kite m pral jis kite l, li menm ki pral fè siwo l pou l ka bwè li. Li p ap amè. La ou kapab wè, m ap retire tout rès jèl la ki nan po lalwa a. Epi, mwen pral pran rès lalwa a pou m ka kale l. M ap retire de bo pikan yo ki bò yo, ki arebò yo a. Epi, mwen pral fè l menm jan avèk m te fè premye an. M pral retire, m ap retire lòt bò pikan an, kote k gen pikan an. Epi, m ap kale l pou m pral retire, pou m ka retire jèl lan. Jan m kale l lan, se konsa pou w kale l. Si w al retire, si w al kale, retire tout po a nèt. Apre sa pou di w pral koupe l piti piti, li pral glise nan men w, ou p ap ka koupe l. Lè konsa, ou pral oblije kite l tou gwo a, men fò w rache l piti piti. Kòm nou kapab wè la, kouto a li yon ti jan file nan men m, mwen pè pou l pa blese mwen, m ap fè atansyon pou l pa blese m. M ap koupe ti mòso pa ti mòso pou m ka al rache, pran jèl lan. Pou m pran jèl lan, pou m ka al fè sa m gen pou m fè avèk li an. Ok. La, mwen pral mete l nan asyèt lan. itilize asyèt lan, m ap itilize kiyè lan, padon, pou m ka retire l pou pi fasil. Se konsa w ka retire jèl la ladan l byen fasil. Paske si e pa sa, l ap glise nan men w, ou p ap ka retire, ou p ap ka koupe, menm lè w ap koupe l, men l ap glise nan men w, e kouto a ka menm blese w si w gon kouto file ki nan men w. Mwen menm m fè trè atansyon pou kouto a pa blese mwen, paske m konnen lalwa se yon bagay ki glise. Ok, la mwen fini retire tout jèl la nan po an. Kounye a, sa m pral fè, w ap kapab wè la, mwen genyen yon bokal ki vid, m ap jis, li te lave deja, m ap jis rerense l ankò. M jis rerense li. Kounye a, sa m pral fè, m ap pran jèl lan, epi m ap mete l, m pral mete l nan bokal la. Ok. Fò fè trè atansyon pou li pa tonbe, paske tout ka vide ansanm, li glise, se yon jèl li ye, tout ka vide ansanm nan men w, fò fè trè atansyon pou vide l nan bokal la pou l pa tonbe. Ok. Ou kapab wè gen kèk ti po vè ki rete ladan, men se pa yon pwoblèm. Menm lè ou se yon moun ki pè bwè lalwa, paske se yon lalwa anmè, men jan m ap fè l la, li p ap anmè. Li p ap anmè. Ok. Mwen fin mete lalwa nan bokal lan. Ou kapab wè sa m pral fè kounye a, mwen genyen siwo myèl. M ap mete siwo myèl ladan. Ok. Si w vle, nan plas siwo myèl la, ou ka ajoute sik krèm. Ou ka ajoute, si w pa gen siwo myèl, ou ka ajoute sik krèm ladan. Ka ajoute sik krèm. Ok. Mwen mete siwo myèl la ladan. Kòm mwen remake ke siwo myèl la pa t anpil, mwen jis ajoute yon kiyè sik ladan. Paske siwo myèl la pa t anpil. Ou pa bezwen enkyete w pou di l ke se yon bagay k ap twò dous. Jan m ap fè l la, se pa konsa w pral bwè l. Ok? Kòm nou kapab wè la, mwen mete sik lan, mwen fin mete sik lan, m ap brase l nan bokal la pou li fonn. Men se yon remèd, ou ka fè l, ou ka jis kite l. Li ka fè konbyen tan la. Se yon remèd yon moun ta sipoze gen lakay ou. Paske se yon bagay li ka fè yon pakèt tan rete. Men jan w wè l la la, se pou kite l jiskaske li fè siwo. Epi jèl lan, ou kapab wè jèl lan kòmanse fè dlo ladan l. Pase lalwa a ka annik rete konsa, epi l ap fonn de tanzantan. P ap prèske rete ti bout lalwa ladan l. Li ka gen de twa ti bout k ap rete ladan l, men p ap tèlman genyen, pase se li menm ki pral fè siwo a pou kò l. Ok? Ou ka jis kite l la. Kite l fè, li ka rete nenpòt 15, 22 jou, menm yon mwa menm, jiskaske lè w gon, ou genyen yon, ou santi w gen lafyèv, ou ka jis pran, men kijan w ap itilize l. W ap pran yon kiyè, w ap ajoute l nan yon tas dlo, epi ou bwè l nan maten. Sa ka rive nan aswè ou bwè yon lòt kiyè ankò. Ok? Ebyen, se ti videyo sa m te gen pou nou jodi an. M ap mande nou abòne ak chanèl la, kite yon like.